Pou w ka itilize opsyon sa, fòk ke ou sou iOS 18 pou pi piti. Kounya la, ou prale sou aplikasyon an ke ou bezwen lock la. An nou di konsa ke ou vle lock LinkedIn, jan ke mwen genyen sou ekran an. W ap tape, ou kenbe l jiskaske pou l ba w yon meni ki se sa. W ap gade anba, w ap wè kote ki make Require Face ID. W ap tape sou li. Si ke ou pa gen Face ID aktive, li ka mande w pou konfigire l oubyen pou kapab fè ansanm avèk passcode. Kòm ke mwen gen Face ID konfigire, m ap tape sou Require Face ID. L ap otantifye mwen la, epi li deja lock. M pral eseye antre ladan l, ou pral wè ke lè mwen tape sou li, li mande pou Face ID. Dakò? Kounya la, si ke ou anvi retire l, se menm jan ankò, w ap tape li, w ap tape sou ekran an, sou ikon nan. Answit, w ap wè kounya li make Don't require Face ID. Ou tape sou li, l ap asire ke se ou ankò e ke sa fini.